tout moun nan lari, e pou sa Okay nimewo 1 nan moman n ap pale la. Mèsi anpil Jean Manel Celimon, ou mèt kontinye pwogrese, toutfwa genyen evolisyon ki genyen nan la frape. Li di rele fanmi nou paske gen kote l ap frape fò la se fò anpil moun wi. Li fè yon minit pou li wi la vle di sa. L ap souke Gonayiv. Sa vle di la nou wè la ke Okay frape, Okay frape. Tèt chaje, moun ki gen fanmi Okay. Nan Okay, pou moman nou ap ba li a la, yon tranbleman de tè ki pase anviwon yon trantèn de minit aprè 8 è. E nou pako ka di vrèman twòp, nou poko ka bay twòp detay de konbyen tan li dire, èske tou tan li dire dan lè vil de pwovens se li menm tou li te dire a Pòtoprens. Men mwen menm, letan pou m soti nan Ariza la, pou m ti m desann pou m plonje anba, e bon, ou konnen, lè n ap kouri, nou fè l trè rapid, nou pa ka evalye l tou, pou m ta di, ebyen, konbyen tan li menm, sa li menm li pran, paske se plonje tout moun ap plonje, e se degaje sou mete tou, nou konnen se konsa li ye. Rapidman, ban m gade avèk San Vincent. Bonjou, ki kote w ye? Ki kote w ye? Ki kote w ye? Ki bò? Ansavo, vwala, nou byen bezwen zanmi Ansavo. Kòman sa ye nan Ansavo? Ok, ou pa konn si gen mò nan Ansavo. Men nan kay ki kraze yo, gen lekòl, gen legliz, gen tribinal, petèt, m pa konnen kòman zòn nan ye. Kosmopolit nan kay la, yon Gen lekòl, gen legliz. Ou gen non kèk, non? Nan zòn Filwa, e sa kraze nèt. Se terib. Ok, gon legliz batis ki kraze nan Ansavo. Sa se Kosmopolit premye imaj. Vwala, nan Ansavo gon legliz batis ki kraze, e gen pa mal. Ok, nou pral jere. Ok, ok, nou pral kite. Ok, mèsi anpil Ansavo.